Medam, mesye, bonswa, byenvni sou chanèl pa w la, Atis Info. Ebyen, jodi a, nou pral pale ou de aktris Fednaelle kote li remèsye ekip li, li remèsye fanatik li yo ki te ba l konsèy pou l te kapab fè Fednaelle Cosmetic and Shop. Nou te konnen avan se te Fedlion Cosmetic and Shop. Nou konnen sa k te pase yo deja. Nou pa bezwen ale sou yo. Ebyen, medam, mesye, Fednaelle jodi an, li nan yon ti bout live kote li remèsye tout fanatik li yo, tout ekip li ki kanpe rèd avè l pou kapab mete kanpe Fednaelle Cosmetic and Shop. Ebyen, kanmenm, s on bon jès li ye, paske li trè rekonesan anvè fanatik li yo. Li pa te ka kite moman sa pase pou l pa remèsye ekip li, pou l pa remèsye fanatik li. Ebyen, Fednaelle, yon kote mwen di w felisitasyon pou sa, paske ou gen la rekonesans, ou respekte fanatik ou. Ann tande ansanm kòman sa te ye. E kòman sa te ye, e jou sa, kòman li t ap remèsye ekip li an, ekip li an, li di si se pa t fanatik yo, mwen pa t ap la, mwen pa t ap egziste, mwen pa t ap sesi, mwen pa t ap dis, mwen pa t ap dat. Antouka, bravo Fednaelle, w ap travay, mwen felisite w paske ou mete biznis ou kanpe. Lè yon jèn deside fè biznis li, sitou an Ayiti, jan peyi sa ye la. Antouka, mwen swete w siksè nan tout sa w ap fè. An nou swiv kijan sa te ye lè Fednaelle t ap remèsye fanatik li yo. E fanatik mwen yo tou, mèsi paske nou te met ide sa nan tèt mwen. Nou te ede m reyalize rèv sa paske ide an te ka la, men si m pa t gen fanatik sa yo ki te kanpe pou mwen di Fednaelle, fòk ou fè biznis lan, nou vle sipòte w, fòk ou fè, nou avè w. Li pa t ap la jodi an. Mèsi deja paske nou kouraj nou, fòs nou n ajoute nan feblès mwen. Pou jounen jodi an m gen Fednaelle Cosmetic. E m ap di nou ki ta renmen sipòte m, bòt mwen disponib la, e swa ou vle pou nou vin sipòte Fednaelle, vin sipòte aktris nou an, bebe nou an, e konsa yo rele l. Ok, e adrès lan se Wout Frè anfas Pwenchon an, pi wo Djoumbala, n ap ouvri, e n ap jwenn li de lendi a dimanch. Ok, n ap jwenn li ouvri, but vin sipòte Fednaelle, paske sipò an se nan men nou, se kote pa nou li sòti, but m ap tann nou la, nou ouvri, vin enjoy avèk Fednaelle. Fednaelle, ou tèlman nice ke m pa ka kite w pou m pa di w salye Niki Aviola, paske li fè sa byen, ou mèt salye l. Oh, Dayou, Dayou, m salye w, but mèsi pou wòb lan, li vrèman bèl, ok, e si ke nou ta bezwen ladan l, nou ka kontakte Fednaelle Cosmetic, but m ap ba nou yon semèn epi m ap fè tout bagay pou nou nòmalman. Si nou bezwen nan wòb, stil wòb sa, depi nou voye stil lan ban mwen, epi m ap kontakte nou, epi vwala, gen yon semèn n ap deja gen. Toutafè, ba yo anpil Bebe Production, n ap kite Fednaelle kontinye resevwa fanatik li yo, antretan nou menm n ap fè vizit la, pou moun ki pa la yo ka wè sa ki la. Mèsi Fed. Ebyen se konsa Fednaelle li menm li t ap remèsye fanatik li yo pou l di yo mèsi, mèsi pou sipò yo, mèsi dèske yo kanpe avè l. Li menm di moun yo, fanatik li yo kontinye sipòte li sou tout rezo sosyo yo, vin sipòte li nan Fednaelle Cosmetic and Shop. Ebyen se sèl mwayen pou l kapab rete vivan e sou rezo an. Ebyen li felisite fanatik li yo, li vle pou fanatik li yo kontinye sipòte li. Antouka fanatik Fednaelle yo, al sipòte Fednaelle nan Fednaelle Cosmetic and Shop, ale al fè zong nou oubyen al achte rad, m pa konnen. Al sipòte aktris lan, paske nou se fanatik li. Si nou gen yon moun nou fanatik li, nou sipoze sipòte li nan tout sa l ap fè. Malgre nou konnen ta sanble Lion te fon ti pase bò biznis lan, ebyen pandan Lion te pase te gon jounalis, se yon medya an liy ki t ap poze l kesyon, li di li pa pase la paske li aksyonè nan biznis la, se te yon moun li te vin depoze, ebyen li te tou swete Fednaelle siksè, kouraj, pa dekouraje, kenbe la pa lage, ebyen se sa Lion te bay Fednaelle kòm swè, men kanmenm nou kapab wè nan Lion, Lion gen ti regrèt kanmenm, Lion toujou renmen Fednaelle, ke l'on veuille ou non, li renmen l, se pa fot li, se lanmou. Mwen menm bò kote pa mwen, mwen wè li renmen Fednaelle. Antouka, se sa nou wè moun yo ap achte, vin ap achte, vin achte, e fè foto, ou konprann, medya an liy yo ap fè entèvyou avèk Fednaelle. Fòk mwen di w Fednaelle, yè oubyen avan yè, m pa konnen, li te mete yon bèl rad, li te vrèman bèl. Mwen te vrèman renmen teni Fednaelle la. Antouka, fanatik Fednaelle yo, kontinye sipòte Fednaelle. Yon sèl bagay m ap mande nou, tanpri pa bliye abòne a chanèl la non. Chanèl la se chanèl pa w, Atis Info. Chanèl sa, se yon chanèl ki la pou l pale w tout sa atis yo ap fè nan, keseswa nan sinema a, keseswa nan etchemay lan, menm o nivo politik peyi Dayiti ak lòt bò dlo, se zafè pa Atis Info. M ap mande nou sipòte m, sipòte chanèl la, ebyen lè sa a n ap pote plis enfòmasyon pou ou, kote enfòmasyon an ye, sou nenpòt atis nan peyi a, ebyen n ap pote l. Menm jan jodi a, nou vin pale w de Fednaelle ki gen Fednaelle Cosmetic and Shop, kote li menm li ap travay nan kominote a, li anplwaye plizyè lòt jèn ki te nan chomaj. Bò kote pa nou, nou felisite l pou sa, pou l kenbe rèd, pa lage, pou l kontinye travay ke li menm li ap fè a. Ebyen, li konsa tou, nou mande w pa neglije sipòte chanèl sa, Atis Info, abòne avè l, pataje videyo nou yo, kòmante epi like. Si w poko abòne, nou di w tanpri abòne avèk chanèl sa. Lè w fin abòne, peze ti klòch lan pou w kapab jwenn notifikasyon nou yo chak fwa nou poste enfòmasyon sou nenpòt atis lan pou w kapab jwenn ni lakay ou depi telefòn ou gen bon jan entènèt. Antouka, n ap di fanatik Fednaelle yo, kanpe dèyè aktris nou, kanpe dèyè atis nou paske se nou pou ki sipòte l pou nou fè l rete vivan. Si w pa sipòte l, li p ap rete vivan, w ap dekouraje avè l. Antouka, toujou sipòte li, Fednaelle Cosmetic and Shop, ebyen ale al follow li sou Instagram, al follow li sou Facebook, nenpòt kote li ye. Antouka, se tout ti bagay sila mwen te pote pou nou sou Fednaelle. Ebyen, Fednaelle di biznis li sou wout frè a, m pa konnen. Li di li sou wout frè, ebyen nenpòt kote ou ta va ye e nan Petyonvil la, ou mande yon moun di lage w nan Fednaelle Cosmetic and Shop, ebyen taksi ap lage w pou w al sipòte atis pa w la. Antouka, mèsi e toujou e sipòte nou, se tout ti videyo sa nou te pote pou ou sou chanèl sila ki se Atis Info. Atis Info se chanèl pa w la, se chanèl pa m nan, se chanèl pa nou tout lan. Antouka, m ap mande nou tanpri, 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 abòne avèk chanèl la, tonton, ou p ap regrèt. Chanèl sa se yon chanèl ki la pou pwomouvwa kilti ayisyèn nan, paske nou se Atis Info. Lè n di nou se Atis Info, sa vle di nou la nan zafè kilti ayisyèn, se nou ki pote enfòmasyon pou ou nenpòt kote li ye. Alò, just abòne nou epi ou p ap regrèt. Chanèl sa, se vrè chanèl ki pote pou ou tout dènyè enfòmasyon ki genyen, keseswa nan etchemay la, keseswa nan sinema ayisyen an, nan zafè politik se nou. N ap mande w, n ap di w mèsi. Babay, yon lòt fwa ankò sou menm chanèl sila. E abòne, kòmante, like, epi mèsi. Babay, yon lòt fwa ankò sou menm chanèl sila.